tou piti, eskize, pou n fè yon ti pale avèk skout yo, piske se fèt yo. Si mwen menm pèsonèlman gen kèk bagay m te korije m, y a korije m paske mwen te enskri nan skout, men m pa t rete. Frè m, sè m yo, m envite nou tout ki la, paske nan legliz gen plizyè bèl gwoup. Youn nan bèl gwoup ki genyen, se gwoup skout. Nou pral fè yo pale epi nou pral wè kòman gwoup sa a se kokobe yo ye. Yo di skout la gen 5 bi, e pa sa? Premye bi an se karaktè, se pa sa? Se fason pou nou respekte non sèlman prensip gwoup la, respekte chèf yo, eksetera. Dezyèm nan se lasante. Lasante ki gen 2 aspè ladan l. Premye aspè a se fè egzèsis. Mwen pèsonèlman, si m te rete nan skout, se si e sèten nan fè egzèsis vant mwen pa t ap gwo. Men, donk piske m pa t rete, mwen la toujou. Men nan lasante toujou yo di ke fò skout la li byen manje. M ap mande nan tan klowòks sa, nan tan asid batri sa, èske skout ann Ayiti yo byen manje? Sa se bagay pou mwen pèsonèlman, yo rete avèk yo menm. Yo di dezyèm nan se debrouyadis, se pa sa? Se yon fason pou wè èske skout la li menm li pwogrese. Katriyèm nan se sèvi Bondye, fè tele a, fè bòn aksyon. Anpi senkyèm nan se sèvi Bondye. Èske se pa sa? Yo di skout lan tou genyen 3 prensip, se pa sa? Premyè prensip lan se devwa anvè Bondye, dezyèm nan se devwa anvè lasosyete an, epi twazyèm nan se devwa anvè pwòp tèt nou. Yo di skout lan tou genyen 3 vèti, se pa sa? Se pa skout non, se nou menm pèsonèlman k ap ede nou. Yo di gen 3 vèti. Premyè vèti an se franchiz, dezyèm nan se, twazyèm nan se, frè m, sè m yo, atravè lemond antye gen gwoup skout. Men chans pou nou, nan Sent Bènadèt, nou gen yon gwoup ki rele Makandal, ki fonde an 10 me 1958. Donk, 10 me yè 2008, sa fè 50 an. 50 an se pa 50 jou. Lè yon gwoup kenbe la pandan 50 an avèk tout pwoblèm, tout difikilte, tout bagay ou konnen ke jèn a jèn ka fè pou wè ou kenbe, mwen pèsonèlman se yon bagay ekstraòdinè. Ann ranmase fòs nou, ba nou gwo gwo bravo pou gwoup Makandal. Mwen menm pèsonèlman, m ap bay yon ti konsèy, yon ti konsèy tou piti. Non sèlman y ap fete 50 an, m ta swete yon bon lè yo fete syèk yo, 100 an. Menm si m pa la, m ta swete ke yo menm yo fè l. Premye ti konsèy la, gwoup skout, gwoup Makandal, se respè mityèl la. Fò ke nou menm pèsonèlman nou vrè. Si chak nan nou, nou vrè, gwoup la, l ap kenbe byen. M ap ba nou ti egzanp, yon gwoup ki te kraze. Men pou sa l kraze. Gen yon responsab gwoup la. Lè l ap preche enfòmasyon yo a di se yon bagay ekstraòdinè. L ap preche kont fònikasyon, l ap preche kont adiltè, l ap preche kont moun k ap fè avòtman, l ap preche jèn yo preche sou peche. Pandan l ap preche enfòmasyon yo, pandan se tan sa, li gen yon pitit 3 mwa nan vant li, epi l pa marye. Skandal pete atravè gwoup lan. Se pou sa gwoup la kraze. Se poutèt sa nou menm gwoup Makandal ta swete ke nou menm nou vrè, youn avèk lòt, yon fason ke pou gwoup la byen kenbe. Dezyèm bagay m ap mande nou, se respè mityèl la atravè langaj nou. Fò nou vrè. Anpil konfli ki mete atravè gwoup, se langaj nou, fason ke nou menm n ap pale. Donk genyen konfli ant gwoup ak gwoup, sètadi skout avèk skout, oubyen gwoup nan skout avèk yon lòt gwoup. Nou pa ta swete sa fèt. Donk gen konfli tou ant gwoup avèk responsab klèje, sètadi atravè kire, atravè vikè nan menm pawas. Donk gen konfli tou ant responsab gwoup lan avèk manm gwoup lan. Donk mwen pèsonèlman n ap envite yo yon fason ke pou yo lapriyè, pou yo kenbe Bondye, yon fason ke pou yo menm pèsonèlman atravè langaj yo, pou yo kenbe langaj yo byen. Si yon moun wè frè ak sè m yo, Pa egzanp, atravè gwoup yo. Gen moun ki pale twòp, sètadi ke moun nan e ti malèrèz li ye. Li vini yon fason nan gwoup la, yo gade l mal. Li vini yon lòt fason, yo pale l mal. Li vini yon lòt fason tou, yo pale. Tout fason ke li menm li konpòte l, yo pale l mal. Lè moun nan wè li pale, sa pa di anyen non, se wè l wè twòp. Men, se lè moun nan li pa wè anpil l ap pale, se lè sa a bagay la grav, frè m ak sè m yo. Paske gen seri de moun, yo tèlman pale, yo pale, yo pale, yo pale sa ke yo menm pèsonèlman yo pa wè. Se lè sa anpil moun konn viktim. Non sèlman yo pa wè, men se lè anndan gwoup la, se lè anndan asanble, se lè anndan legliz, moun nan rete, l ap taye yon manti sou lòt frè li. Frè m ak sè m, gen seri de manti yon moun konn taye sou ou, gen seri de wòb manti l taye sou ou, se sèl Bondye pou ki sove w. Paske sa l di an, pa gen moun ki pa kwè fason ke li menm li di an. Se poutèt sa, frè m ak sè m yo, m ta swete ke nou chak ki la, nou youn atravè gwoup la, nou youn respekte lòt. Paske gen yon pwovèb ki di, Bwè dlo lanvè, respekte vè. Gon lòt ki di, bouch manje, tout manje, men pa pale tout pawòl. Gwoup skout, gwoup Makandal, m ta swete ke nou menm nou kenbe la, kenbe nan men Bondye, kenbe atravè youn lòt, yon fason ke pou gwoup la kenbe, yon fason ke lè nou rive a la 100 tan, menm si m pa la, m pa selebre pou nou, yon lòt fè.